ou nan revolisyon, m pa t konn sa, papa. Dezole wi patwon, m pa t konn si w te revolisyonè. Mwen m te panse w te nan foulay w ap montre n bèl ti mwen m pran plezi nan gade bèl timoun w ap prezante yo nan foulay la. Men genlè m wè koulye w se chèf revolisyon papa. Ebyen dezole patwon, m pa t konnen. M pa t konnen revolisyonè. Misye sa t fè l fache a wi, misye fache a se l se revolisyonè. Men e pa mwen non. Okontrè e di m t ap di w monchè, pridan, rete nan liy ou, paske e anpil moun apresye w, yo byen kontan, w ap fè ti foulay avè yo. Monchè rete nan liy ou. E pou ou m t ap pale, m pa t dan anyen negatif. Dayè, pou w ka fè foulay ou a pi byen, pou w ka fè ti moun ou yo bagay, vin joure, di betiz, bon, kòm dabitid, paske se pwen fò yo. Dayè, jodi a m di w, depi w kwaze a yon jèn, mande w kisa l etidye, ki CV li, s on tiktokè. Epi l fini, pa gen pwoblèm. Donk se sa bagay lan ye. Mentnan mwen m te panse ke ou te gen plis nivo pou w ta konprann rapidman, epi di monchè TT kote, sa se pa paj mwen non. Okontrè m t ap vin la pou m di moun yo men vrè paj misye, s on nèg k ap pran woulib sou li, etsetera. Epi sa s'arrête là. Men misye fè l a lide mechanste. Misye di m mechan, misye pi mechan, paske l di mwen, mwen di l teyoris, mwen menm. Ou grav man. Mwen panse ou te pi serye. E m te vle pran pou moun serye malerezman. Men kòm se foulay k ap fèt, m pran nan foulay la tou. M panse ou te pi serye monchè. E m panse nivo a te plis avanse tou. M twonpe m. Je suis désolé man. Ok? Epi m kanpe la wi. Kite l mache paske nou pa gen tan man. Gen twòp bagay serye, m pa menm ensiste sou non w paske si m site non w la, tout peyi Dayiti pral tande w. Non, m pa gen tan pou sa man. M vrèman dezole paske m te oze site non nan gwo emisyon tout peyi ap tande. M pa tiktokè man. M s on jounalis. M pa tiktokè. Ok brother. M te jis wè non puiske poukisa e non w m site paske w atire atansyon m pami tout moun ki kòmante yo. Non w atire atansyon m. Kounye a si e pa ou, m pa plase m ap verifye ki kont ki bon kont, valè kont nèg kreye sou mwen menm. Men premye sa m fè, m jere kesyon Facebook la, mwen verifye kont mwen, m gen yon ti flèch ladan l. E m toujou ap di moun yo, dayè depi w wè yon moun ap ekri w ki di w se TT k ap mande, e pa mwen. TT pa mande moun. Si yon moun ap ekri w l ap di w l ap fè w vwayaje, se pa TT. Tout sa m ap regle, m fè l nan mikwo a la, tout moun konnen l. Sof vye rèv lè m ap jere. Ou konprann sa m di w? Men tout sa m ap fè pou la repiblik, m fè l nan mikwo a la. Sa di m te wè ke puiske kòm jenn, ti jenn gason k ap evolye, lè m wè se non w ki afiche nan yon kòmantè, sa atire atansyon m. E m pa t di l nan lide mechan. Okontrè, gon moun nan live la te di, a, m pa kwè e misye non. M di, a, m ta swete se pa misye, paske misye se yon nèg k ap fè yon travay ki nan mond li. M di, monchè, rete nan mond pa w. Men w fè l a lide, piske mwen, e kounye a m al verifye w se yon revolisyonè. Kounye a, ti blofè, ti anakè ki gen foli revolisyonè yo, 3 ba w chalè, epi w pran nan kouran. Se paske w manke matirite, man. E dezole, m panse w te gen plis nivo. M vrèman desann mwen menm. Andy Dolcine merci frère. Wi ou te la, kisa w m te di mal menm? M pa di anyen mal. M pa di anyen negatif. M se rare nèg ki gen non sou rezo a toujou ankouraje la pozitivite. Misye di m pa m pa t kòmsi ba l love, bon misye ap chèche notoryete. Poutan m site non misye plizyè fwa nan emisyon an la wi. Genlè tout nèg yo sansib pou love. Bon mwen m pa mande nèg love non. Ki love nèg ban mwen? E travay mwen t pale pou mwen wi. Antouka frèm kenbe la. Kite m fon ti pale avèk la sosyete. Ti refleksyon aswè a l prale sou bagay sa. M sonje m fè yon kòmantè anba yon bagay Djoulie. Ou wè Djoulie? Se youn nan moun nan live Kaporal Ti Lapli te konn nan ba live li. Men mwen denonse sa. Bon, ou konnen, etsetera. Aprè sa, m ap gade Djoulie t sot yon mizik. Gon paragraf nan tèks la ke m renmen, m kòmante l anba bagay Djoulie te apresye sa. Paske, bon m di w, depi bagay la kòmsi gon bagay pozitif, m ankouraje l, otomatik. Se konsa m ye wi. Gen anpil jèn sou rezo a la t konnen pati sa e konsa m ye. Anpil mwen sipòte nan sans pa m, etsetera, m ede. Si gon bagay yo pa konnen yo mande m rapidman m fè l. Ok? So, se sa. Men m pa t fè anyen nan mechanste, okontrè se ede m te vle ede. Bon, Misye ap fè lòbèy, epi ti, ti blogè ap ekri bagay, ou m trete misye de teworis. Mwen menm, mwen, kilè m te di sa? M ap detwi ti jèn. Se lè m al gade, m wè misye se yon revolisyonè li ye. Dezole revolisyonè, pa gen pwoblèm. Kite l mache, tonton.